DMG Film Production présente Presyon Lanmou numéro 2. Daniel repentant de toutes ses malversations en amour, mène une vie paisible où il vit un vrai amour. Fine, how was your day? Ah, moun yo bèl wi. Ah, konnen chéri. Vladimir, un bon ami de Daniel, est pris au piège de la belle Isabelle. Zanmi. Yeah. On a zanmi. Oh, on sipoze gen zanmi, ou pa gen zanmi ou menm? Sa pral di pou ou la? Non, se zanmi m yo ye. Sa ou ka regle pou? Non. Mais tout n'est pas fini pour Daniel, car Isabelle lui fait des avances. Daniel va-t-il laisser emporter par Isabelle pour devenir l'ennemi acharné de Vladimir? Menm kounye a menm m vin rive nan yon pozisyon, gen youn nan dam yo wè m t ap sòti, dam nan kounye a m vin marye a madanm nan, dam nan di mwen l ansent. I'm pregnant. For me? Yes. You got to be kidding me. M te wè Ginette. Ki Ginette? Ah, ou sonje Ginette monchè, li te fè pati gwoup medam yo ki te toujou te gen yo. E pa Ginette, dam ki gen bèl anba a. Ah, kisa w ap pale de? Ki w fè konnen li gen bèl anba? E pa Ginette? On fanm se te fanm mwen, l bezwen konnen ki Ginette. E chache l ap mache chache l rankontre ak zo grann li. Kòman sa doktè a isi? Oh, isi New York? Doktè a se yon pakèt bagay li ye. Yon doktè isi. Yon doktè se yon Jezikri. Bon, li pa Jezikri, men yon doktè isi, yon doktè ki gen asirans, bagay, ap kòb ap tonbe. Ou pèdi chans ou. Ou pa ka yon lòt ti fanm ki pi mye mache bò isi? Presyon Lanmou numéro 2, d'après une histoire de Frantz Dorsainville. Mettant en vedette Vladimir Thélisma, Gary Agent, Frantz Dorsainville, Brunette Hippolyte Morancy, Sylvestre Renoir, Sandra Pierre et Nancy Saint-Hilaire. Presyon Lanmou numéro 2, réalisé par Marc Désulmé. Presyon Lanmou numéro 2 sortira bientôt à l'écran. Un film à voir absolument.